Yeah. M ap di w yo, sa se grenn bagay Ti Joe pa gen. Ou p ap janm wè Ti Joe son stage Ti Joe kenbe grenn li. Alò ke se yon reflèks nòmal. Se yon reflèks nòmal. Se yon reflèks nòmal, gen de nèg l ap pale, men l nan grenn li, li pa menm wè sa. Li pa menm wè sa. Bon, gon djaz, Kale a Mazura. Lè met chantè a devan, chantè a kouri tounen dèyè. Men erèzman te gon kapab ki te la, Freo Jean Baptiste te la lè sa. Epi Freo oblije al repran misye dèyè a vini an. Lè Brutus di sa k ap pase la, Brutus a di m p ap tounen non. Men se yon strès, yon strès li ye. Men jodi a Joe p ap gen pwoblèm sa. Wi, egzakteman. Non men menm pa egzanp, m ap kenbe l wi, men si m ap chante yon mizik tankou Kondeng, m ap fè yon show, m gen dwa ale, m gen dwa fè l, epi Men m konn sa m fè. Tout sa w fè kounye a e cho Joe. That's it. Ou gon abitid kounye a. Vwala, vwala. Ou wè gen chantè k fè sa, ki kenbe grenn yo pandan y ap chante. Gen moun ki pa. Ah wi, wè. M te wè chantè a kenbe telefòn li lè l ap chante. Men mesye, m pral di nou yon bagay. Ay, sa w konn w a fin byen repete lè w rive nan devan piblik la w pa ka. Non, sa se, sa e klè. Non, non, w ap byen pale la. Sa e klè. Sa e klè. Ou gen dwa wè yon chantè chante jis nan studio. Ou ka wè lè l rive live, li pa ka jis nan studio. Oh, avan yè la n sot wè sa la. Ki bò w te wè? Bagay byen senp. Gade. Nan ki djaz? Pa djaz, yon chantè animatè.